Mwen menm tou m bay nanm mwen pou m fè videyo sa, pou m montre lemond ke m ap sipòte Ariana. Poukisa nou chwazi fè, nou pote sipò sa bay Ariana? Why? Ah wi, sa se yon trè bèl kesyon. Se yon bon jounalis ou menm. Pale avè m. Sa k fè m, anfèt, mwen te gen ide an, mwen te wè ke mwen pa vle fè l pou kò m, paske mwen gade tout ang yo, mwen di ke m pa vle pou moun al panse ke se limyè mwen bezwen pran sou Ariana. Men lè m gade Ariana, m wè tèt mwen nan Ariana. Tout moun ta sipoze wè tèt yo tankou Ariana. Ou gentan pa pral reprezante Ayiti nan yon konkou entènasyonal, men w ap bezwen èd moun. W ap bezwen moun sipòte w nan tout sa w ap fè. Donk mwen menm, lè m gad Ariana, m wè tèt mwen se yon jèn ki ap fè efò, ou pa tande non l nan anyen, li vrèman bay yon egzanp, se tou nòmal pou m, jan l te di nan pawòl li an, li bay vi l, li bay nanm li, mwen menm tou m bay nanm mwen pou m fè videyo sa, pou m montre lemond ke m ap sipòte Ariana nenpòt jan l ye. Mèsi. Poukisa w chwazi mete yon gwoup moun avèk ou, ou pa fè l pou kò w? Deja, sa se tèt ansanm, inyon. Mwen pa renmen parèt pou kò m. Mwen pa vle pou limyè ret sou mwen, mwen pa vle pwojektè a sèlman parèt sou mwen. Mwen fè l pou m fè l, e sa fè mwen fè l, mwen pataje l avèk klas mwen an ki se premye ane syans jiridik, mwen vle met lòt moun. Si m te gen posiblite pou met lòt moun toujou, li t ap bon. Men malerezman, se moun sa yo ki montre m ke yo enterese, yo pataje vizyon an avè m e mwen menm mwen fè yon sèl wout avèk yo. Nou pa t gen tan. Se yè ide a vini, nou degaje nou, nou fè l jan l ye, jan l ye, jan l ye. Nou pa t, kòmsi se pa t bagay ki te prepare. Mwen di, bon, poukisa m pa pote sipò m avèk Ariana? Tout moun ap fè l, poukisa mwen m pa ka fè l? Se konsa m ka manifeste l. M pa konn Ariana, m pa konn pale Ariana, m pako janm rankontre Ariana. Men m fè l paske l ap reprezante peyi nou e l reprezante jenès ayisyen. Mwen se jenès ayisyen, donk mwen dwe pote sipò m avèk l. Thank you, you got it, girl, you got it, girl, you got it, girl, you got it, girl. 4, 3, 2, 1, aksyon! Ariana, nou fyè de ou!